Bonjou bonswa, nou retounen pou yon lòt videyo ankò e n ap fè w konnen ke ou sou chanèl pa w la menm ki se chanèl Bebe Tasso a. Pa bliye abòne ansanm avè nou pou w ka aprann plis bagay, like videyo, mèsi. Bonjou bonswa tout moun, m te di nou aprè midi an m t ap rive sou nou ansanm avèk yon ti videyo. E malgre e m pa t gen tan pou m te aranje tab la, pou m te met tout afè m sou tab la, pou m te fè videyo an pou nou. Men kanmenm, e paske wi se wi, non se non. Se konsa bò kote pa m. Malgre e se ayisyen m ye kanmenm, m ka fè yon erè nan yon bagay. Sa vle di si m fè yon bagay, se pa t sa pou m te fè, kanmenm m ap mande anpil eskiz pou sa. Men kanmenm m te gentan di m ap vin ansanm avèk yon videyo aprè midi an. Ke m fè tout efò m pote videyo an pou nou. E avan tou pou m kòmanse m ap pwofite remèsye chak grenn abòne m yo ki toujou la pou sipòte m lè m lage yon videyo ki toujou al gade l, ki toujou pataje l ansanm avèk zanmi yo e ki toujou ban m yon like tou, ki toujou fè m ki toujou fè santi ke yo ansanm avè m, mèsi pou sa. Ou menm si se pou la premye fwa ou rive sou chanèl sa, m ap di w konsa pou pa bliye abòne e envite zanmi w vin sou chanèl lan pou yo ka swiv mwen pase sa ma fè ou wè chak ti video m lage se mwah. Ebyen jodi an la m vin avèk yon video pou nou pou moutre nou kijan pou nou jete pitit e sa se yon katriyèm video m ap pote pou nou paske m te lage yon premye deja gen moun ki di m tout bagay ok m lage yon dezyèm gen moun ki di baw tout bagay ok men gen moun ki di m tou gen bagay ki pa ok m lage yon twazyèm gen moun ki di m gen bagay ok gen bagay ki pa ok. Men m ap fè nou konnen nan nenpòt bagay n ap fè a se konsa l ap toujou ye. N ap toujou jwenn anpe bagay bon, anpe bagay pa bon pou anpe moun. Se konsa bagay la ap ye. Anpe bagay bò kote pa kèk moun, anpe bagay la ap bon e anpe bagay p ap bon bò kote pa kèk lòt moun tou. Ok. E jis avan pou m kòmanse videyo sa, m pral di nou kisa n ap gen bezwen pou nou ka jete yon timoun ki nan vant nou. Malgre mwen menm m pa medsen fèy men kanmenm nou lage m sou baz la m ap jwe boul la ansanm avè nou kanmenm pase mwen menm m pa pè chay. Ok kisa nou pral gen bezwen pou nou ka jete yon timoun pou nou ki remèd pou nou ka bwè ki ka jete yon timoun reti yon timoun nan vant nou ok premyeman men kisa m vle pale nou n ap sèlman fè yon te m pral moutre nou kijan pou nou prepare yon te k ap moutre nou kijan pou nou jete timoun m ap sèlman moutre nou kijan pou nou prepare yon te ok e men ban m moutre nou yon bagay ban m retire sa ok nou tout konn fèy sa pa vre nou tout konn fèy sa li rele lalwa pa vre sa rele lalwa. N ap bezwen yon pat lalwa menm jan ansanm avè m. Ok. Nou tout konn fèy sa a, pa vre? Fèy sa a, nou tout konnen l, pa vre? Sa a li rele boul dimas, pa vre? M pral moutre nou ki, pase m te bay yon premye remèd avèk boul dimas deja, gen moun ki di m yo te bwè l, anyen pa t mache. Men m pral moutre nou kijan pou nou prepare yon lòt katriyèm te. E malgre e lòt sa m te bay yo se pa t te yo te ye, men m pral moutre nou kijan pou nou prepare yon te ansanm avè l. Nou wè premye fèy m met la, li rele lalwa. Pa vre? Lalwa. Nou wè dezyèm fèy mwen an, sa se yon boul dimas. Men boul dimas la, nou wè jan l fèt. Nou wè jan boul dimas la fèt pou moun ki di ki pa konnen boul dimas yo, men kijan boul dimas la fèt. Nou wè l? Yon ti boul dimas a tout rasin. A tout rasin. Ok. Nou tout nou konn fèy sa ankò. Sa. M pral moutre nou. Nou tout la konn fèy sa. Ti fèy sa. Li rele ten. Ten medam yo nou konn achte pou nou mete nan manje yo. Sa rele ten. Nou konn fèy sa ten. N ap bezwen yon bout ten. N ap bezwen yon bon ti men ten ak tout rasin. N ap achte ten an a tout rasin silvouplè. A tout rasin. Ok sa se yon ten. Mete ten m sou lalwa ansanm avèk boul dimas la. E sa, nou tout medam yo, nou konn sa a. Sa a, nou konn sa ankò. Ti fèy sa yo, nou konnen yo. Nou konnen l? Sa li rele pèsi. N ap bezwen yon men pèsi ankò ak tout rasin. N ap bezwen yon men pèsi ak tout rasin. Ok. Kou nou fini, kisa n ap gen bezwen? N ap gen bezwen yon ti rasin sitwon. Yon ti rasin sitwon, e n ap sèlman ale nan pye sitwon an, n ap ale avèk yon manchèt, nou pral anba, n ap fouye tè a, n ap fouye tè a jiskaske nou jwenn rasin nan, nou pran yon ti rasin sitwon, nou met sou fèy sa yo m di nou an. N ap mete yon ti rasin sitwon sou fèy sa yo. Kisa n ap gen bezwen ankò? kisa n ap gen bezwen ankò? E èske nou konn fèy ki rele planten an? Nou konn fèy ki rele planten an? E si nou jwenn li, l ap bon pou nou tou, pase li menm li bon pou pèdisyon tou. E li bon pou jete pitit, anplis li bon pou pèdisyon, planten, yon ti fèy ki rele planten. Ok? E apre sa, dènye grenn bagay n ap gen bezwen, n ap gen bezwen 3 fèy tabak. 3 fèy tabak Ayiti yo, 3 fèy ladan yo. N ap mete l sou sa m ba nou an, 3 fèy tabak. Ok. Nou fin gen tout machandiz nou nèt. Si nou gen nan bagay yo nou pa konprann, nou gen bagay nou ta vle konnen, men nimewo m anba videyo a, ekri m epi m ap ede nou. Ekri m m ap ede nou. Si nou gen fèy nou pa konnen, nou gen bagay nou pa konnen, ekri m m ap ede nou. Dakò? Oubyen tou moun ki gen nimewo m deja yo pale ansanm avè m, di m ki fèy nou pa konnen. Epi m ap esplike nou. Dakò? Ok. E nou fin gen tout machandiz nou la, men tout fèy nou la, malgre mwen menm m pa gen tout fèy yo, men kanmenm e m moutre nou fèy yo. Sa se fèy yo. E m moutre nou tout bagay, pa vre? Ok. E kounya, e m pral moutre nou kijan pou nou prepare fèy yo e kijan pou nou bwè l, pa vre? Ok. E ban m yon ti poz pandan 5 segond ou di mwen 6, 7 segond pou m ka moutre nou kijan pou nou abòne ansanm avèk chanèl mwen an. E kijan tou, like videyo m yo, e mèsi e paske nou toujou like videyo m yo. Moun ki pa konn kijan pou yo abòne ansanm avèk chanèl la, abòne ansanm avè l pase gen videyo k ap vini toujou k ap pi rèd. Pase m pral moutre nou kijan si yon moun an pèdisyon, kijan pou l trete tèt li san l pa ale lopital. E sèlman ban m yon ti tan pou 6, 7 segond, apre sa m ap tounen byen rapid. E pa bliye pou w abòne ansanm avèk chanèl la, m ap vini kounya. Ok, m retounen apre poz la menm jan m te di nou an. E men kijan nou pral prepare fèy sa yo. Ou abòne ansanm avèk chanèl mwen an, mèsi anpil. Ou pataje videyo m yo, chapo ba. Ou like mwen, one love. Ou kite yon ti kòmantè pou mwen, m pral li l, anplis m ap fè w repons tou. Dakò. Men kijan w pral prepare fèy sa yo m di w la. Lòt fèy yo m site a ke m pa gen la, n ap chèche yo pou nou met sou yo. Men kijan nou pral prepare l. E n ap sèlman pran fèy yo. N ap sèlman pran fèy yo. N ap met fèy sa yo nan yon chodyè ou di mwens nan yon gode tòl oubyen nan yon ti moso bonm. E li t ap pi bon si nou gen yon ti bout bonm e pou nou pran fèy sa yo, n ap met fèy sa yo nan bout bonm nan. Apre sa, n ap mete bout bonm nan sou dife. N ap kite l bouyi, bouyi, pou l byen bouyi. Nou wè lè l byen bouyi, nou sipoze wè sa a chanje koulè. Sa ap chanje koulè. Li sipoze byen, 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 byen bouyi. Dlo a sipoze vin vè. Ou tande, dlo a sipoze vin vèt. E kou l fin bouyi, byen bouyi, byen bouyi, pandan l sou dife a, n ap chèche yon manch kiyè. N ap pike lalwa, n ap pike lalwa. Apre sa, n ap chèche yon manch kiyè, n ap brase l, n ap brase l pou tout machandiz yo ka pran byen nan dlo a. Kite l byen bouyi, byen, byen, byen bouyi ankò. Apre sa, n ap sèlman chèche yon ti kal sèl, nou mete ladan l. Nou mete yon ti kal sèl ladan l. Apre sa, nou kite l fè yon lòt ti bouyi ankò. Kou nou fin, e kite l fè yon lòt ti bouyi ankò, apre nou fin met sèl la pou l byen pran yon ti sèl, e pa anpil sèl non, men pou l, e pou l pran yon ti sèl kanmenm. Paske l ap amè anpil, nou wè sa, l ap amè anpil. Gade m, w ap bwè sa pandan 3 jou. Tande m byen, 3 jou. W ap bwè l pandan 3 jou. W ap bwè l maten, midi, swa. W ap rebwè l ankò maten, midi, swa. Twazyèm jou a, maten, midi, swa. Epi si pitit ou a pa tonbe, ou mèt konnen pitit sa a, bon, pitit sa a pa gen souf menm jan avèk tout moun, oubyen l pa t ap gen men menm jan avèk tout moun, oubyen l pa t ap gen pye menm jan avèk tout moun. Pase wi l sipoze tonbe. Sa se remèd granmoun ba nou an, li sipoze tonbe. Pase mwen menm sa, m gen kèk bagay m te manke se papa m sot rele m sot fè papa m fin esplike m bagay yo pou m ka lage videyo a pou nou. Videyo sa m pa lage la maji, men sa m lage yon te pou nou, yon remèd m pote pou nou. Depi nou fin fè tout bagay sa, jan m mande nou an, pitit lan pa tonbe, se swa pitit sa pa t ap gen je menm jan a tout moun ou di mwens On lòt bagay. Lè sa, si se mare yo mare pitit la, se yon bagay ki pa ka tonbe menm. Lè sa n ap gen pou nou vin kote m ou di mwens al kote nenpòt bòkò. Mwen m pa bòkò non, men nou ka vin kote m mwen menm. Mwen menm m ap demare timoun sa pou nou m lage l atè. Si l pa tonbe nan te sa, pase l sipoze tonbe. Depi l pa tonbe nan te sa, se ke gen yon bagay, gen yon pwoblèm. Dakò? Pandan 3 jou n ap bwè l. E bon, jan nou tande m di nou an. Tout bagay. E konsa yo ye. Sa vle di, chak sa w pa konnen pi gran pase w. Chak sa w pa konnen pi gran pase w, se chèche pou chèche konnen. Ebyen bon, m pral ale. Si nou te renmen videyo a, pa bliye like mwen, kite yon kòmantè pou mwen. Anplis, abòne ansanm avè m. M ap vin ansanm avèk yon lòt videyo pou nou k ap di lè nou an pèdisyon, kijan pou nou trete tèt nou san nou pa ale lopital. M ap pote anpil lòt remèd pou maladi pou nou toujou. E m ap pote anpil lòt videyo k ap itil nou toujou. M ap pote priyè, tout lòt bagay pou nou. Se sa k fè m ap di nou, abòne ansanm avèk chanèl sa, paske chanèl sa, sa se yon chanèl lejann li ye. Paske gen bagay n ap fè, moun yo ap di se lejann. Lè sa yo pral di e bòkò ap swiv, non se pa bòkò ap swiv, se chanèl sa. Ebyen m te kontan ansanm avè w, si w renmen videyo a, pa bliye ban m yon like, kite yon kòmantè pou mwen, epi abòne ansanm avè m. Tchaw, m ap vini a la pwochèn pou yon lòt videyo, mèsi anpil.